Gen yon moun ki rele m, li di, Tali, why you never talk about like Blondine and Florence sou bagay w ap pou kapab di, kanalize jèn yo, pou kapab montre yo, oh, kisa yo ta sipoze fè, etc. Paske sa kòmanse twò devastatè, etc. Men menm mwen, m just di konsa, m pa janm wè w ap share afè m, m pa janm wè w ap share yon bagay ki pozitif ke sa, men w toujou ap pale de sa ki ap pase anba live moun yo, toujou sa yo toujou enterese w. Why sa yo enterese w, sa ke moun nan ap fè ki pozitif pa janm enterese w. That's just because you love it, you like it. You really like it and you love it too. Moun nan sa yo pa enterese yo, w ap wè yo just pase sou li. That's the way I feel it. That's the way I see it. That's life. Ok, ou renmen yon bagay, ou just ladan ou share li. Men mwen santi m renmen lè moun anba live medam yo ap pran pou yo, ap joure lòt moun pou yo. Because that their choice. Si moun sa yo pa t ap egziste, gen de seri de moun ki pa t ap janm gen okenn valè, non? Ou pa konn sa? Moun sa yo sipoze la pou yo ap follow moun ki p ap regle bagay ki ap itil yo, yo menm, ok? Ou gen dwa pou, nan menm sa y ap fè a la ki pa bon pou ou nan je w la, gen pou yon lòt moun, that's something like really amazing ke yo ap bay, e ou gen dwa tire yon leson ladan ki pèmèt ke yo menm yo chwazi fè yon lòt oryantasyon pa rapò ansanm avèk e ou li menm ki pa si l pa ta gen papye, whatever. Nan chak sitiyasyon toujou gen quelque chose de nouveau, de bon à apprendre ladan, se ou menm ki pou konnen kijan pou aranje w pou pran yo ladan, ok? Donk, mwen menm pa wè sa anyen si moun nan just chwazi fè kò li epi tou li kòmanse vann tèt li pa rapò ansanm avèk sa pou l fè biznis. I feel like they are smart because they are doing something to make money. E ou menm sa w ap fè? Sa w ap fè pou sa? Ok, you don't like them. That's okay to don't like everything too. That's okay, paske chak moun gen chwa yo, chak moun gen bagay ke yo renmen. Ok, ou gen dwa pa renmen sa. E sa w renmen, èske w sipòte l? Moun ki kòmsi, pa egzanp, moun ki gen vrèman talan tankou Annie Alerte, se yon bon ti bèl ti talan ki ap monte, Darline Desca, yon bèl talan ki pa vann kò li vrèman malgre mentnan elle est là-dedans également. Ben se showbiz, sa se konsa yo vann li, se konsa endistri mizikal la ye, c'est le monde qui va ainsi. So, sa w vle yo fè? So, ok, gen yon pakèt lòt ti talan. Èske w konn ap share yo? Èske w moute sou paj BIC a ou like li, whatever sa l lage, ou share li, ou achte album ni, ou sipòte l, ou achte mayo lè l fè, ou ale nan konsè li? That's what you're supposed to do. Whenever you feel like something like is not okay for you, e pa lè w ap moute sou li ap pale de li mal, li pral ranje sa. Kijan w ranje sa? Se lè w ap sipòte sa ki bon, epi lè sa l ap vin fè ekla. Tout moun k ap vin pale anpil, k ap vin di, oh, moun sa yo se move moun yo ye, ap vin ba yo kòmsi yon spotlight, yon bagay de plis, ou pi pa bon toujou, paske sinon ou ta pral nan lòt bagay, moun ki bon yo, ou ta pral sipòte yo avèk pwòp kouraj ou. You just like shit too. Shut up.